Seyè, Bondye mwen, Papa m ki anwo nan syèl la. Nan moman sa, chè Papa, mwen koube m byen ba nan pye w pou mwen kapab mande w padon pou peche mwen yo. Tanpri, chè Seyè, koute vwa mwen k ap pale avèk ou. Pa vire do kite m, Seyè, paske mwen konnen ou genyen bon kè. Mwen konnen mwen pa bon menm pou m ta site non w nan bouch mwen, paske mwen fè anpil peche. Tanpri, Seyè, gen pitye pou pitit ou, jan ou gen bon kè sa. Tanpri, Seyè, efase tout fot mwen yo. Lave m, foubi m, Seyè, pou w kapab retire tout erè mwen yo. Mwen konnen ke a chak moman mwen bay manti. Mwen konnen ke mwen fè sa ke mwen pa t dwe fè. Mwen konnen ke mwen antre oubyen foure bouch kote ke mwen pa t dwe. Papa, mwen konnen ke ou se yon Bondye ki genyen anpil bonte. Mwen rekonèt ke sa mwen fè a pa bon. Papa, pa kite okenn move lide nan tèt mwen. Pa vire do kite m pou peche mwen yo, Papa. Paske, Seyè, si ou kite m, mwen p ap gen lavi. Seyè, mèsi paske mwen konnen w ap tande priyè mwen. E mwen konnen w ap fè m gras. Nan non Seyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Amèn.